commissaire du gouvernement près le tribunal de première instance de Jérémie. Monsieur le directeur de la PNH Grand'Anse, Mesdames, Messieurs les autorités venant d'institutions diverses, Mesdames, Messieurs les représentants des médias, chers invités, chers amis, vous tous ici présents aujourd'hui pour assister à cette prestation de serment au nom de la nouvelle commission municipale de la mairie de Jérémie, dont je suis le président. Je vous souhaite la plus cordiale bienvenue. Mesdames, chers amis, laissez-moi vous dire tout de suite, que c'est avec une insigne joie que je prends la parole aujourd'hui pour vous présenter notre commission, ainsi que les grandes lignes de son plan de travail. Pour vous permettre de bien comprendre, je vais continuer en créole. Jérémie, sa fè anpil tan n ap tann pitit la pou sot nan pasaj la. 9 mwa pase, timoun nan pa ka rete ankò. Men gras avèk yon doktè, yon doktè ki aktyèlman youn nan konseye prezidansyèl la, ki se doktè Louis Gérard Gilles, yon pwofesyonèl, li pran pitit la, l lonje l bay pèp la san pwoblèm. E sa fè nou kontan anpil. Nou pa ta ka pa kontan. E n ap anonse yo, meri Jeremi, se pa yon meri ki nan pòch majistra Ivose. Se pa yon meri ki nan pòch majistra Wilko, ki nan pòch majistra Roro. Se pa yon meri katye, se pa yon meri zòn. Men se pito yon meri tout moun. Se yon meri tout moun. Alò jisteman, n ap remèsye Mèt Fitzgerald Frédéric ki la ak tout ekip la. N ap remèsye senatè Clérié tou. Nou konnen sa se papa m. Sa vle di ke, donk, se konsa doktè Louis Gérard Gilles pa t pou kò l. Li te gon bann lòt medsen avè l, se te 9. Nèg yo pran pitit la, li te difisil anpil. Moun ap rele m, li te difisil anpil. Men, li met ponyèt, li pran pitit la. An nou bat yon gwo bravo pou doktè Louis Gérard Gilles, ki se prezidan. Gon grenn bagay m ap di nou. Mwen menm sou meri pa n nan la, men komisyon an la, majistra Yves Alexandre, majistra Wilgo, majistra Roro, nou tou twa, nou twa te pase majistra deja. Donk se pa yon moun k ap vin moutre n meri, nou tout la te majistra deja. Nou menm, nan sou gouvènman pa n nan, nou p ap aksepte Motosiklèt pote sèkèy sou nan vil la. Moto 3 wou ka pran l al ba li l deyò. Men moto 2 wou ap pote gwo sèkèy, pote tòl, pote pye bwa sou li, li pa posib. E pou afè bèf la tou, bèf la gon lè pou l antre nan abatwa. Paske ou pa ka gon ekip bèf ki pran lari, 20 bèf ap pase moto, li pa posib. Donk nou ka, si moun nan pa tann lan lè pou l ale 5 è di maten, li kapab pran yon kanntè, yon kamyon, li fè bèf la rive nan abatwa. Donk, mezanmi, gen anba lavil la. Nou pral chita avèk tout notab, tout biznisman yo, paske yo enpòtan pou nou. Men pandan yo enpòtan pou nou an, nou wè dèfwa nou konn ki mizè n ap pase. Depi n ap rantre lavil la, n ap fè obak, nou gentan reflechi, kèt, èske pa anlè pou m ta fè? Paske anba lavil la pa bon. Nou remèsye tout moun. Nou remèsye tout ekip la. Jan mwen te di nou an, bòn kolaborasyon.